Nou ansanm avèk BK nan yon pwochèn videyo, ansanm avèk youn nan enfliyansèz nou konnen sou TikTok. M ap lese l prezante l dabò. Bonswa. Bonswa. Non pa w se kòman? Miss Lali Officiel. Ok, Miss Lali Officiel. Jodi a nou kontan gen w nan mikwo Horizon Mega Prod. Kisa ki pouse w vin enfliyansèz? Talan m. Talan m gen epi m met talan an deyò. Lè w t ap kòmanse, pa t gen difikilte tou? Pa gen anyen ki kòmanse kòmsi ki pa gen difikilte. Menm si w kòmanse byen nan mitan, ap gen difikilte. Se ou pou ki plase tèt ou, pou bay tèt ou objektif ansanm avèk sa ke ou bezwen. Ok, kòman w jere kòmantè yo? Paske m gentan konnen w ap jwenn kritik. Ap gen negatif, ap gen pozitif, m deja konnen ap gen tou de, a vle di m reziye m ansanm avèk tout kòmantè jan ke yo vini an, men m plis jwenn fanatik ansanm avèk kòmantè ki pozitif ke negatif. Ok, ki kontni ou renmen fè? Komedi. Ok, Miss Saline, lè w t ap fèk kòmanse, pa gen anyen, èske se tankou se yon moun, se yon enfliyansèz ou te wè, ou di konsa ok, bon jodi a m ap enfliyansèz? Non. Depi lontan, atis la nan mwen menm. Sa vle di se mwen ki atis la epi m vin jwenn bourad ansanm avèk kèk lòt atis nan zòn nan epi nou fè yon sèl, epi nou pote boure jiskaske nou rive, m ka di nou jwenn siksè ke nou t ap chèche oparavan. Ok, kòman w jere sa bò lakay ou? Èske tout moun bò lakay ou gade w gran pa rapò ou se yon enfliyansèz? Moun lakay mwen, moun Fòboujwa, moun Labadi, anpil love pou nou paske m wè nou sipòte travay la. E lemond antye, se pa sèlman nan ti espas kote m ye a, se lemond antye ki renmen sa m ap fè a, ki renmen vibe lan. E m kapab di se yon vibe ki anraje. Ok, m twouve w ap jwe sou tèren an la, ki plas ou jwe? Lateral dwat. Oh my God, lateral dwat. Ou swete fè yon gòl. Si w fè yon gòl, pou kiyès w ap fè l? M ap fè l pou tout moun nan an jeneral. Tout fanatik. Tout moun nèt, kit ou fanatik Miss Tali. Dayè ou pa ka pa fanatik Miss Tali paske Miss Tali se plezi l ap bay, se pa yon movèz imaj ke l ap vann. Ti bebe renmen Miss Tali, ti bebe fenk pale wi. Ok, si w pa t yon enfliyansèz, kisa w t ap ye? Enfliyansèz. Enfliyansèz. Ok, Miss Tali, nou te kontan genyen w pou n te pale jodi a nan mikwo Horizon Mega Prod. Nou espere rankontre ansanm avèk ou nan yon pwochen videyo. Dakò, mèsi. Yon dènye kesyon. Si w t ap bay yon mesaj avèk yon enfliyansèz ki t ap vini, ki mesaj li t ap ye? Ret fokis, kwè nan rèv ou, ret motive paske w ap jwenn anpil ti obstak. Pa dekouraje, lè w wè kòmantè negatif yo, fè, rann li pozitif. Si w ap vann yon imaj ki pa bon, rann li pozitif pou moun yo vin renmen l plis, se sa. Ok, dakò, nou te kontan ansanm avèk nou ankò yon fwa, nou swete w byen jwe. Dakò, mèsi. Mèsi tout moun, nou se a, nou te ansanm avèk Miss Saline nan mikwo Horizon Mega Prod. Nou espere rankontre nan yon pwochen videyo.